Hey, what's going on everybody? It's your boy Mr. YB checking in with you. Ou deja konn kòman li ye, ou se moun pa m, se moun pa w, so se nòmal pou de tanzantan pou m ap fè yon ti pale ansanm avè w, pou m eksplike w sa k ap fèt, kisa m gen pral soti. Konn kòman bagay yo ye, nou pral kontinye pale, ou konprann, nou pral kontinye yon lòt bagay. Epi tou, ban m di w. Ou wè sa m ap fè w wè a, eh? Si w ta renmen gen youn konsa, si w ta renmen gen yon bèl mayo, ou ta renmen gen yon bèl sweater konsa, pou kapab sipòte nou, ou ka sèlman ale nan misterbrecords.com, ki se website mwen an, oubyen ou kapab ale nan Amazon, sèlman ekri Mister YB Merch, w ap kapab jwenn li. Konprann? So, al sipòte brother pa w la, oubyen sèlman pataje l ansanm avèk yon lòt moun, menm jan w ap fè pou mizik mwen, menm jan w ap fè pou videyo m yo. Chak tan m met yon bagay deyò, w ap pran l, w ap gade l, w ap pataje l, w ap text mwen pou voye di m sa w panse. Epi tou jodi a se sa m pral fè, paske m gen yon seri de moun ki te voye yon ti mesaj pou mwen la, m pral fè yon ti li yo pou nou. You know, yon sèl nou ye, menm jan avèk Peterson di, so, yeah, yon sèl nou ye, nou pral fè yon ti antre anndan mizik la, pou nou fè yon ti pale de mizik la tou, ou konprann sa m di w la? So, m te voye yon mesaj pou m te di, you know, moun ki gade mizik la, tande l pou di m kisa yo panse, kisa m ka fè pou m improve. So, m gen anpil moun ki te voye text pou mwen, m gen yon brother ki di konsa, konsèy pa m se felisitasyon, gen vokal, gen studio, ret focus, one love, shout out to you brother, mèsi anpil, you know, vokal la, n ap priye pou Bondye ka toujou ba nou l, n ap priye pou Bondye ba nou pi gwo studio toujou pou nou ka fè pi bèl travay. Shout out to you brother Lafimen. M gon lòt brother ki di, I like the flow and I like the melody. That was the Lit King. Shout out to you, the Lit King, man. You know, yeah, I'm a young king. Yeah, bro. M te gen brother Wasai ki di konsa, 100% fire. Epi tou l voye emoji, you know, fire department. But bro, man, pa voye twòp dlo sou mwen, non. Si w mouye m twòp, man, m ka pran frison. E konsa mwen di bagay la, right? Lafyèv, frison. Epi tou m ka pa ka chante ankò. M gen yon lòt brother ki te di, yo, w ap dedouble sou mwen wi la. Nice track, bro. That was my brother Peter Michel. Peter Michel Joseph, ki se, èske m ka di ansyen kibòdis oubyen nouvo kibòdis TYW? Ou konprann sa m di w la? Ah, m pa konnen, brother. E ou k ap di afè w. But sèl sa m konnen, m konnen Peter Michel se yon dope producer. Dope producer. As a matter of fact, nan mesaj li a, l te di, ban m wè, kote l te di yon bagay la? Li te di, ah, monchè, next record lan, se ou l ye wi, but mwen poko fini. Alright, alright, m ap tann ou. So, jodi a m put you on blast, sa vle di si nou wè pa janm gon track ki soti antre mwen menm ansanm avèk Peter Michel, e pa mwen k kenbe l, ale brother k kenbe l. Yeah, bro. But you know, nothing but love and respect for you, man, you know. M apresye sa anpil. M genyen brother Peterson, Peterson Singer ki se, li gon show nan Facebook ki rele, Levanjil san patipri, Levanjil san patipri. So brother, m vrèman apresye epi tou m ap ankouraje tout moun k ap gade mesaj sa. Depi w tande l, ale follow paj Peterson nan ki se Levanjil san patipri, kote ke misye ankouraje tout moun, misye travay ansanm avèk tout atis, misye pale ansanm avèk tout moun. Depi w gon on bagay w ap fè ki gen rapò avèk levanjil, Peterson ansanm avè w. So, al follow li epi tou fè yon interview ansanm avèk brother a. Maestro a di konsa, kenbe la, m tande l, vibe la bon anpil. E pa tout moun k ap konprann e anbrase estil mizik sa yo, men kòm mwen avè w, kòm moun k ap fè mizik diferan stil, nou gentan konnen sa deja, nou konnen mizik yo gen mèt yo. Keep it up. Yes, bro. As a matter of fact, sa w di a si tèlman true, se yon rezon ki fè, you know, m pa janm sispann travay. Menm si w wè anpil fwa m gen dekourajman, m jwenn ti bagay ki ka petèt fè m anvi, you know, dekouraje, al regle lòt bagay pito. Ou konprann sa m di w la? But m kanpe rèd. Paske m toujou di, gon jou k ap rive, gon moun, se just like gon moun ki poko wè l, sa m ap fè a. Men gon lè k ap rive moun nan ap wè l. Epi tou, I'm off to the top, man, you know what I'm saying? N ap kontinye travay, n ap kontinye li toujou. Gon brother ki te di, bon bagay maestro, sa se Samuel Polas. M te gen Andy, Andy B Money, shout out to you brother. You know, misye ap fè gwo mizik tou, you know, m apresye love la anpil. M te genyen guitar player U4C, U4C ki se yon band ki Atlantic City. Ansanm avèk Maestro Castor. Konprann sa m di w la? Misye te di, "Good job, brother, as always." M apresye sa anpil. Francesco ki te di, "This is dope, bro." M apresye sa. Nego P, hey, that's my brother's name, ok? E pa mo n ap di la. Nego P. Alright? So, m apresye sa anpil. Li te di fire, epi tou l voye mesaj vokal pou mwen ke m pa ka jwe pou nou la, ou konprann sa m di w la? But, I'm telling you, brother show support. And m te apresye sa anpil. My brother Kirby Elisha Ma ki te di, "Bro, you on your way to the top. This kind of grind only leads you to the top. At this point, only you can stop yourself." You know, lè m jwenn ti mesaj sa yo kèk fwa, yo fè m panse. Ou konprann? Yo fè m panse, epi tou, yo fè m ankouraje pou m pa bay vag, paske gen moun ki wè sa m ap fè a, petèt yo wè l. E se youn nan bagay m toujou di ki, petèt, ki vrèman ankouraje nou youn lòt. Se ale nan YouTube la, lè m voye link lan ba ou, m pa voye l pou sèlman gade, non. Ou ka gade l. But fò w mete yon ti kòmantè pou mwen, paske lè w mete yon ti kòmantè pou mwen, ou mete yon grenn like pou mwen, ou konn sa sa fè, lè m gen 100 views, m gen 100 like, lè m text, ban mwen, kiyès m ta ka di la, yon moun m ta ka di la. Ok, lè m text Roosevelt Jean Noël pou m di l, bro, m ta vle fè yon mizik ansanm avè w, li pral gad statistik mwen nan YouTube, li pral gad statistik mwen tout kote. So sa vle di, se sa k fè, antre nou menm atis, se nou youn ki kòmanse, ki pou kòmanse sipòte lòt. Paske lè w wè l, pa sèlman wè l, epi tou pase sou li. Si w pa like li, si w pa renmen l, m pa di w like li. Ou konprann kòman bagay la ye? M pa ka fòse w pou fè yon bagay ke w pa vle. Ou konprann sa m di w la? But anyway, bro, chak tan w ka mete yon grenn like, chak tan w ka mete yon grenn kòmantè, menm si sa w di a se sèlman fire. Bon, pito w di w pa renmen l nan yon kòmantè olye pou pase sou li. Ou konprann sa m di w la? Paske l ap vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan pou nou chak grenn atis. Se menm jan pou mwen, se menm jan pou lòt atis. Anpil bagay m wè, kèk fwa m nik ale m wè l epi tou m gade l. Men m mete yon grenn like pou moun nan, m mete yon kòmantè fire. You know, yeah, m konnen, se ede m ap ede l. Se fason sa yo nou youn ka ede lòt. Se nou youn ki pou kòmanse kore lòt. My brother Gary Guillaume, ki te di l pral tande mizik la, but jiska prezan m poko tande w, brother. E m asire m ou tande l, ou sèlman bliye text mwen. M te gen Wendy ki te di, "Good stuff, keep it up, brother." Faciles Ben. Bon, ti mesye Faciles Ben yo menm nan. Nèg sa yo soti pou yo krabinen m avan yè. Èske nèg yo di m ap di bagay m pa di nan mizik la? Ou konprann sa m di w la? E kòmsi Woodson di, mesye al tande mizik la byen, Yvenson di betiz. Misye di Amozo. Epi yon lòt kote li di, m pa ka di mo sa. Ou konprann? Mete mizik la an slow mo, n ap wè. Tande l 10 fwa. Yvener menm nan sa k pa mal la. Maestro Yvener ri wi men. An palan de sa, gen yon brother ki te fache ansanm avè m wi. Paske m te ri anba yon kòmantè. Yon ti emoji m te mete wi. Menm jan avèk Yvener. Sa vle di m sipoze fache avè w wi Maestro paske gen yon moun ki te fache ansanm avè m. Paske m te fè l. Yeah, yon gwo rapè evanjelik wi. Misye te fache paske m te mete yon ti emoji anba bagay li a. But anyway bro, that was for nothing, you know, it was just like, we were cracking up. I mean, nou t ap just joke around. Ou konprann sa m di w la? Claudy Solo ki te di fire, misye bon wi. E pa mwen k bon non bro, ou konprann? Se Bondye k ap travay ansanm avè m, ou konprann? But an menm tan, m oblije pran kredi a paske antre lòm, lè w di misye bon, sa vle di ou vle ankouraje m bro. M apresye sa anpil, m apresye sa anpil. Gen talan, epi tou gen anpil lòt moun ki te text, gen moun ki text nan Facebook, genyen ki voye ti mesaj nan Instagram malgre, ou konprann, m pa popilè. So, men se di sa m jwenn nan, m kenbe l konsa, ou konprann, men m gen 300 000 moun k ap follow mwen nan, mezanmi, m di 300 000 moun, je m ap jey, m gen 3000 moun, plis pase 3000 oubyen 5000 ki zanmi m nan Facebook. M pa wè mwen mizik la, yo pa menm gade l menm, ou konprann? E menm si m voye l ba yo, bon, te gon brother ki te di m get lost, e pa ane sa non, but te gon frè ki te di m get lost. You know, one time, but la gon lòt bagay, m ap gen tan pou m ba nou yon ti temwayaj konsa de bagay mizik mwen, eksperyans mwen nan mizik mwen. And, you know, se tout moun sa yo nou te gen pou nou bay yon shout out. Se yo m te gentan kenbe depi avan yè pou m te kapab fè l. Gen moun m bliye site non la kounye a, ou pa bezwen okipe w, m ap fè sa ankò. And nou prale nan next step kounye a la, kote nou pral fè yon ti dekòtike anndan lyrics mizik la. I'm a young boy try to pull up to the crowd on my own way. I'ma wait until my day, 'cause I know that's what God says. Yes, I know my day will come even if that's the end of the day. I'ma wait 'cause I'm a man, I'ma win by the end of the day. I don't hesitate to go my way, 'cause I know God will make a way. I don't care about them offers, even if that comes with pay. I'm a young king working for the kingdom, must believe what I say. I'ma wait until the day, till the day. Li pa fasil pou. ou toujou rete pozitif, frè mwen. Ou gen pou trennen anvan w rive, frè mwen. Moun bò kote w ka pa konprann ou, sè mwen. Yo ka panse ou son ti sina, sè mwen. Kenbe fèm, ey, kanpe djanm. Bondye se yon Bondye ki ka kraze w a zewo. Li gen pouvwa pou rebuild ou e fè ou pi wo. Just believe he knows the way. Yes, he'll make a way. Yes, he got a way. Ey, Bondye konn pran moun nan fatra epi fè yo wa. Ey, egzanp manman m, papa m fè m konprann ke Bondye wa. Look at my kids. Yes, is a king. I'm a young boy tryna pull up to the crowd on my own.